Fò m te kontra dyab la wi. Se ke dat kontra a rive. Sa fè lontan m pa bay dyab la manje, mwen m pa jwenn fanmi an pou l manje. Gade m mawon dyab. Hey! Bon mwen menm kounya la, sa gen m gen pou m fè? M pral mete yon kòb nan kafou la, m konnen gen yon pakèt moun ki visye, yo renmen manyen bagay atè. M konn sa m pral fè. M pral mete yon kòb nan kafou a, mwen fòk m peye dyab la ane a mwen menm. Mwen menm, mwen yo rele lewa ti kanzo lòm di dènye tan an wi. Hey! Pou m pa bay yon moun ane a, non. Ke m mande Bondye, lavi m kontini. Fòk m pran yon moun ane a. Ah ah. Se vre wi. Fò m pran. Bon, m prèske rive nan kafou a. Bon, se la. La ou pa gen manti menm. Ou pa ka pa jwenn yon moun ranmase kòb sa atè a la menm. Men, ok. 100 pyas. 100 pyas! M ap wè. Sveni, 100 pyas! Wè 100 pyas? Si w te ka ban m chak moun a yon goud li t ap pi bon. M konnen m peye kontra nèt pou tout lòt ane k ap vini yo. Ou tande 100 pyas? Men li! 100 pyas! Wè chak pyas sa yo, si yo te ka tounen yon moun li ta fè m pi byen. Pou ban m 100 moun. Pou m konnen, pou m fini avèk kontra sa, m pa gen kontra avèk dyab ankò. Epi m pa rete non, m tou disparèt yon fwa. Bon, Christina, ou konnen se frè m ye. E gen anpil bagay nan lavi a, m sipoze di w yo. Ou konnen fòk ou toujou fokis sou lekòl ou. Paske nan vi a, lekòl la vrèman enpòtan. E konn kisa w ap fè demen si Dye ve pou w ka reyisi nan vi w. Wi frè m konn tout sa w ap di m yo. Se sa k fè m toujou fokis sou lekòl mwen pou m toujou pote bon nòt. Ok sè m, m byen kontan sa paske w ap fokis sou lekòl ou, paske ou konnen manman nou ak papa nou yo mouri, e se mwen menm ki frè w, se mwen menm ki pou moutre w kisa pou fè, dayè ou konnen depi manman m avèk papa m mouri, tout responsablite yo se mwen k pou jere yo, se sa k fè m di w fokis sou lekòl ou epi w ap reyisi kanmenm. Wi frè m, se sa k fè m toujou ap bat pou m toujou gen respè pou ou, m toujou ap pale avèk kè kontan, ap ba l konsèy pou l toujou gen respè pou nou paske w fè anpil bagay pou nou. Wi, paske manman nou e manman nou avèk papa nou te manke nou anpil, mwen menm m dwe pran tout responsablite nou pou m veye sou nou. Ok. An palan de sa freo, kot kè kontan? Mwen m pa wè kè kontan non. Tann dat sa m vini m chita la m pa janm wè kè kontan, fò w pale ansanm avè l wi. Fòk ou pale avè l wi freo paske sitiyasyon sa pap bon pou li. Map fè sa wi sista paske m pa konprann kè kontan menm ditou non li pap chita tout jounen se mache ou pa konn kote l prale. Bagay sa pa bon pou kè kontan menm fò ou mete l chita pou pale ansanm avè l paske kè kontan son timoun li ye li pa konprann depi l leve l sòti depi l leve l sòti oo fò ou pale ansanm avè l dat m chita la m pa janm wè l oo. Bon gade Ayiti tèlman gen grangou si w pa fout danse pou wè strès ale wap fout mouri Kounye a lè w wè m nan lari a la m ap kale swèg mwen lè y a panse lajan m gen wi y a panse vant mwen an Ayiti se konsa l ye yo bon kadre rèd Men wi men wi m gon swèg konsa sou mwen oh aletranje ou gon swèg konsa ou tounen sipèman ou vole an Ayiti si m vole l Oh sa k pase sa k genyen Kè kontan, kè kontan, sak genyen? Bon kè kontan ou pa wont sak sou ou la yon rad ki sou ou la gade kè kontan mezanmi avanse mwen menm. Sak sou mwen la, vire, ou pa wèm? E pa rad ki sou mwen non se swèg ki sou mwen. An 2020, yon nouvo swèg m gen wi. Ou pa wè? Jovenel chanje minis, nou chanje swèg, sak genyen? Sèm, kilè kè kontan fou nan men nou? Lè sa ou pa gentan wè sa, men rad, men rad kè kontan. Sa w rele swèg? Men swèg kè kontan. Enben, si w pa rele l swèg, rele m Pwensipèmann. Pase, mwen lòt semèn nan la, se vole m pral vole wi. Ki fè w poko wè m vole la? Pase yo mete, yo kouvri syèl la wi. Alò m t ap gen vole, m ale wi. Wè monchè, ou gen bon swèg vre. Kalte bòt sa nan pye w la, ou gen swèg. Pou kalte bòt sa nan pye w la pou pa di m ou gen swèg. Mwen premye fanmi m wè k egare konsa. On swèg konsekan konsa nan pye m. Fò deja, fò ta fyè. Gracia Delva gon bòt 2000 ewo e sa ki bò konnen m fè kòmand lan sou mòd avyon wi m fè kòmand li M gon bagay sou mòd avyon, li pase pa telefòn, li vin jwenn mwen. Epi w ap pale mal. Ou pa fyè w gen swèg ki gen swèg swen konsa nan fanmi an? Kè kontan, tanpri souple, m wè w tounen moun fou nan men m la. Vin chita, vin chita pou frè m pale avè w, pou nou ka pale avè w, pou nou ba w ti konsèy. Vin chita. W ap rele m vin chita? Mwen m pa gen pwoblèm. Lè w di m vin chita, fò w tou met manje pre djòl mwen wi. Chita, chita. Pase ou pa ka di m chita. Chita. Kòman nou mete m nan mitan? Ey, sa sou kè kontan la, gade. Men swèg la, men swèg la. Pwoteje kò w wi. E vre. Ou santi chalè. Ou pa, lòt semèn nan la, e nan Miss m prale wi. M al defile wi, nan Miss Haïtienne wi. Ou pa santi chalè kè kontan? Hein? Ou pa santi chalè? Monchè, m pa santi chalè a non, men mouda m la e cho l ap cho. Kè kontan, m gen anpil bagay pou m di w. Ou konnen, manman m, papa m, yo mouri. Se mwen menm ki gran frè nou la, se mwen menm ki pou di nou kòman vi a ye. Sèlman, konn kiyès pou fè zanmi. Epitou, lè w ap mache nan lari, kèlkeswa sa w ta jwenn atè, fè kòmsi ou pa wè l. Tande sa m di w? Menm si w te grangou, fè kòmsi w pa wè l. Sa se prensip yo te ban mwen anvan ke yo potko mouri. Ou tande sa m di w la? Monchè, m tande tout sa w di yo wi. Si m grangou m jwenn bagay atè, pa pran? Non. E wè. Tankou prensip sa, ki bò w t al leve l menm? Tankou prensip lougawou sa, ki bò w t al leve l? Kè kontan se pou tande sa frè m lan di w la. Pase se prensip paran nou te mouri kite pou nou. Kounye a la nou tout n ap pataje l ansanm avè w pase nou wè se yon timoun ou ye. Pa ranmase bagay atè pou nou tanpri silvouplè. Pase m konnen se yon timoun ki renmen manyen w ye. Pou nou pa pèdi w. Ou tande kè kontan? Malerezman, ou pataje l avè m se vre men bluetooth mwen fèmen. Si bluetooth mwen pa t fèmen vre m te ka resevwa l men malerezman m apèn fèmen bluetooth mwen la. M pa kwè l ap ka vin jwenn mwen non. Genlè pito nou ban m yon lòt koze wi. Pase m fèk leve la m tou grangou wi, m tou grangou. Menm je m poko lave. N ap di m pa ranmase bagay atè. Kè kontan se pou w tande, paske peyi sa n ap viv la se yon vye peyi l ye. Gen moun menm ki konn bezwen moun yo lage kòb atè jis pou yon moun ranmase l pou yo kapab fè sa y ap fè ansanm avè l la. E sa fè yo di w piga w ranmase atè. Nou pi gran pase w, si nou pale w fòk ou tande kè kontan. E wi. Si w mouri, w mouri nèt wi. Ah mwen si m mouri m pap gen pwoblèm non. Mwen pito pou m mouri grangou, pito m mouri vant plen wi. Enben ok. E wi, e pa pito m mouri grangou. Konnya ou ta jwenn yon bab blanch yo atè Ipolit yo w ap kite l? W ap kite l? Kè kontan, ou tande tout sa sè m di. Paske nou menm, manman nou mouri, si w vin gen yon pwoblèm la, e pou nou wi, tout pwoblèm sa w ap ye. Pou kiyès pou l te ye? Ebyen se sak fè yo di w konsa ke pa ranmase kòb atè. Gen nèg la kap, ou konnen moman sa yo moman fèt li ye. Nèg konn beze bay moun nan dyab wi, ou pa konn sa? Ebyen, yap bay li nan dyab. Moun yo bay nan dyab. Kounya mwen, dyab ta pèdi tan l tap manje m. Mwen menm nan gade m pou dyab sa, m ta apèn ta pral rive nan djòl dyab la, m fout l yon pete. Atè pou l te lage m wi. Kounya kè kontan yap pale byen serye ansanm avè w. Se blag ou ap fè kounya kè kontan? Kilè w te rive nan nivo sa kè kontan? Blag map fè? Non non, wap ban m konsèy, wap ban m konsèy. Ey, ou bay konsèy? Ou pa di pou gal al nan ti nèg? Non, m sot pale avè l talè a la. Ou wè se lekòl li ye? Ah, ok. M bliye m pa di w sa, frè m. Ou wè fon fèzè sou mwen. Gon lwa k fèk vote la. M pa di w sa. Nou delivre wi. Kounye a la, lwa sa k vote la. Pral fè l pi mal wi. Ki lwa li la? Lwa, si w te salòp, yo ba w dwa pou w pa benyen menm. Si w te konn vòlè, yo ba w dwa, ou ka manyen afè moun. Si w te konn bwa gason, ou ka niche djòl li. Tankou sè m nan la, yo ba w lwa wi, m ka kòmanse manyen l. Pase men nan tèt li. Anben se frè m ye tou non. Ki lwa? Bobol. Ki lwa sa menm? E menm chat nwa menm, ou ka ban m pou m gade si l gen rad sou li. Lwa wi. Kè kontan, ki kote w bare lwa sa yo? Nan ki atik ou jwenn lwa sa yo? Enben, lwa menm, se yon lwa èzili wi. Ay. Yon lwa èzili vre. Sa se yon lwa èzili vre. M pa t konnen yon lwa èzili ki fèk vini wi. Depi l moute w li fè w fè tout aksyon yo wi. Wi. Nou fin di m tout sa nou t ap di m yo? Nou fini, nou fini. Enben, kòm m prale, ban m yon bagay pou m manje non. Nou pa gen anyen, nou pa gen anyen. Lè w vini pita w a jwenn sa w ap gen pou w a. E sa m ap manje kounye a? Men talè non, sa w gen m pral fè manje wi. Oh! Epi piga w al mache, al mache kay moun non. M pa mache non, m ka pran mennen. M pa mache non. Men sa tout sa yo di li di nou pa prete non. Nou te vle fè ti pale avè w, ou konprann? Ou te vle fè ti pale a? Wi. Men djòl mwen, djòl mwen pa vle manje menm. Ah, pita, pita. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Djòl mwen pa vle manje, sèl pale a. Enben, mwen m tou pale nou m nan lari a tande. Sèlman tande prensip yo. Hein? Tan depresif yo ba ou yo. Enben, zòrèy mwen fèmen, m te ka tande yo, wi. Zòrèy mwen fèmen. Enben, m antre anndan, m antre anndan. Sa e prensip nou ba ou pou lavi a. Pou lavi a? Ok. E si lavi a fout bèl? M anndan, m anndan. Anndan? Kounye a si m pa ranmase bagay atè a, Senyè. Fè yon mirak non. Fè yon mirak. M konnen ou konn ponn kòb. Ou konn plenn ou ponn kòb, papa. Fè yon mirak atè a non. O Senyè Jezi! Gwo solèy sa. Se m kraze m. Solèy la bon se vre, men l gon chalè l ap degaje nan mouda m la. Menm yon pen ka kwit. O Senyè Jezi! Ap tann li kounya wi. O Senyè Jezi, ou konn fè mirak, gad yon solèy cho, m ap preche paske m grangou. Kwa, se kwa Jezi? Ou kwè sa m wè a se sa? Paske m konnen nèg tèt chòv sa yo, yo pa konn atè. Hee! M delivre! Tout lide m di m sa, m ta pral gran nèg. Men sèl pwoblèm m gen, li boude djòl li sou mwen. Men si m pral pran janti avè m. Men m met ajenou devan w wi. Ton San, janti avè m non, pa gen moun la non. Men m p ap fè w mal non. M ka achte bon 10 nan ou, men m p ap fè w mal non. Ou konnen ou gen parèy, m pral mennen w al wè parèy ou. Pase, nou gen lè nou pa wè. M pral mennen w al wè l pou nou ka fè yon ti pale. Eh! Pou ka bout boute konyen w ap fè mal sezon. Wi! M gen kaka. A peyi ap fè nwa. Ay Senyè Jezi delivre m. Ay Jezi gade m pral wè ay Senyè m pral wè ay Senyè Jezi. Te di m t ap pran w. Bay pou dyab la. Mwen menm yo rele Lwa ti kanzo a. Se mouchwa lajan. Sak mouchwa lajan m rale w. M te di m t ap pran w. Sa e pou dyab la. Kon k ap fini avèk dyab la. N ap sispann ranmase lajan atè. M fini ak ou. Leve. Leve lè m di w wi. E ou pa pran kòb la, kòb la e paw li ye ou pa pran. Mache. Vire! E te nou pa pran. Mache! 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 Paske se prensip paran nou te montre nou. Kounye a la nou n ap pataje l ansanm avè w paske nou wè se yon timoun ou ye. Pa ranmase bagay atè pou nou tanpri silvouplè paske nou konnen se yon timoun ki gen anyen ou fè la pou nou pa pèdi l. Ou tande kè kontan? Malerezman, ou pataje l avè m se vre men pou tout mwen fèmen. Kè kontan se pou tande sa frè m nan di w. Paske se prensip paran nou te montre nou. Kounye a la nou n ap pataje l ansanm avè w paske nou wè se timoun ou ye. Pa ranmase bagay atè pou nou tanpri silvouplè paske nou konnen se timoun ou ye men manyen w ye pou nou pa pèdi w. Ou tande kè kontan? Malerezman, ou pataje l avè m se vre men bluetooth mwen fèmen. N ap ba w plezi, n ap fè kè w kontan. Epi w pa vle rann nou sèvis pou w al sou YouTube, pou w al abòne avèk chanèl nou an, Mak Sony kè kontan, Mak Christina Meli. Nou tande? N ap fè w konnen w pa vle fè nou kè Hello kontan. guys, kòman nou ye? Kòman n ap bouje nou anfòm? Se pou nou abòne avèk chanèl la si nou renmen m, ok? Nou renmen nou. M renmen nou anpil. Mwah! Epi, lè w di gaz la, mwen m p ap di gaz tou. Hey yo gaz, abòne tande! Ou tande gaz, pou m fout ou plezi. Si w pa.